De ka. VIV, baby. M douvan lapòt, m ap frape ou pa louvri pou mwen. M santi kò w ap bat vit, men li pa bat pou mwen. M tankou yon zonbi, men. De sa kot Denise toujou, dat m ap tann li la, sa y ap fè? De ka. Dat m ap tann li la, Denise. Ou konnen pitit, m te lakay la, fò m benyen, fò m makiye paske m pa ka pran lari a nenpòt ki jan. Sa gen la bòs la? Mesye, pa janm chita la menm nan baz la. Ou konnen bòs la, m ap brase lari a. Sa w fè w ap brase lari a? Sa w konnen, m pa ka chita, paske si m chita, chita pa bay anyen. Non, monchè, ou konn gen yon seri de bagay pou nou regle. Konnen bòs la. Pale m ap koute w. Peyi a, sa m t ap di w lòt jou a. M pral annik ban nou zam. Kounye a pou nou brase lari a, pou nou eseye pou nou ka gen kòb, pou nou met kòb nan pòch nou. M ap voye achte yon sigarèt pou nou. Dat nou pa wè pitit, sa w regle menm? Nou la n ap mete may. Pandan de sa, m gon news pou ou wi. Di m non pitit. Kèt mesye, fanm o, antouka m ap kontinye renmen. Sa w pote ban mwen la? Èske se pen m te ba w achte? Non, se pa fòt mwen patwon, m ba se pen w te voye m achte. M pa ka voye w achte sigarèt pandan w pran pen pote ban mwen. Non, se pa fòt mwen. Non, ou mal fè sa, non. M ta ba w kout men olye. Men, n ap oblije manje bay la deja. Bay la deja, m ap oblije fè. E w ap pran tout. A monchè. Woy patwon gad yon nèg ap vin anlè a gen nèg ki gran jan bouch li blanch. Rele misye pou mwen. Woy bro m pa wè. Misye se madjaw. Misye wow. Ak ki sanble la? Ou pa konsa lontan non nèg. A men yo men patwon tap rele w wi nèg. Nou pa konn sa li pral di w. Men bòs, m wè bòs sanble yon jan. Oh patwon. Men bòs oh oh. Ay misye tap mouri nèg. Ay jan misye fè a mesye. Anti an m pa jwe li. N ap pale ak misye, misye vire do l ale. Rele misye pou mwen. Wey bro. Yo men ap rele w wi nèg. Patwon ap rele w. Sa w gen yon tris konsa menm? Travay ou bezwen oubyen lajan? Monchè, m ta vle ba w yon travay. Mayo sa li bèl vre men li pa gen Oh pitit pandan map vini la m jwenn yon ti gason li vrèman bo gason. Se vre? Genlè m renmen l map tou bal chans li. Oh pitit ou damou pitit. Ou konnen. Yon ti fanm map gade la wi menn. Ah ou pa nan fanm ou menm. Ou konnen nèg ou pa ka fè nèg. Ah weekend nan rive sou nou la menn. Kisa nap fè pou weekend nan la menn? Kèt. Weekend nan m te vle sòti lwen vrèman menn. Men gen pwoblèm. M sitèlman gen devwa pou m fè lè w konn bagay lekòl sa menn. Chaje devwa menn. Jodi a la yon gwo bagay ou di la. Men pandan m chita la, m wè pandan m wè ti fi a la, se yon devwa matematik m te gen pou m pral fè la, m ap imajine kòman m pral fè l la menn. Menn, fò m t al ba w ti byè wi menn. M ap panse sa wi. Woy! Gade bèl amou mesye. Ki bèl amou sa? Patnè pa m. Oh patnè pa w menn. Depi sou non an menn. Oh bèl amou. Ah ou deja damou kèk jou pou l pran kèk pis konsa. Li premye atis anraje sa t ye. Wi se patnè pam ou konnen nou toujou poze ansanm. Bèl amou. E non sa sak ba ou menm? Bezwen yo bezwen m. Map tou al kotew. Eskize wi baz. Baz m sou la m pral pale a misye. Wi baz. Ou di rezon. Frè, se pa yon gwo bagay la frè. Ou konn ti fanm nan m t avèl la dènyèman. Ti fanm wi ti mennaj ou te ou tap pale m de li a. Mwen gen yon gwo pwoblèm, gwo pwoblèm diskisyon avèl la. Pwoblèm menm. Kèt menn, ou son nèg ki devèn menn. Chak fanm ou gen son pwoblèm, se toujou yon pwoblèm menn. Ou pa sou devèn non frè. Shit menn. E kijan wap jere sa menm? Ebyen wè sa wap fè, wap tcheke m lakay la m gon kote pou weekend nan m vle sòti. Gon kote m vle ale, swa nan mall oubyen nan yon sipèmache, ou wè sa m di w la, pou n al achte kèk ti bagay. N ale achte pou n ka pale plis. Ok, ou pa konnen enspektè anba a toujou? Sou ti plas la? Enben ok, n ap pral la, ou wè sa m di w la, pa enkyè. M ap pale avèk misye. Ya, e sa m di a. Ou li, m p ap swiv sou nèg, nèg la damou, damou. Depi sou non, E fanm ki manman nou, e fanm ki lavi frè. Lavi fanm. Wè, m pa zanmi avè w wi frè m. Dyab sa yo. M pa zanmi avè w. Mwen frè m pa nan fanm papa. Action. E ou menm pitit ou poko gen mennaj? Non, m pi flète sou lekòl mwen. E vre. Apre de sa, sa w ap fè pou wikenn nan? Bon, m gen lontan m pa sòti. Sa w panse si n fè yon sòti? Kibò? Nou ka sou yon plas oubyen nenpòt kote. Ah bon? Ebyen, ann fè yon ti deplase.